Men nou, men nou, kote nou, men nou. Jodi a m anvi pale ak nou de depandans on seri de moun ak sosyal medya. Gon seri de moun ki pa ka fonksyone san Facebook, san YouTube, san TikTok, san Instagram, Twitter, you name it, yo pa kapab viv san tout sosyal medya yo. Gen anpil lòt ankò, men m site sa ki pi popilè nan zòrèy ayisyen. M ap mande, èske li pa vin tounen yon maladi mantal kote ke lè moun nan gen depandans de yon dwòg ou de yon bagay, li vin pa kapab viv san li. Lè l pa jwenn li, li anksye, li strese, li malad. Paske w ap wè reyaksyon yon seri de moun sou sosyal medya, w ap mande, men kisa k pouse yo aji konsa? Gen yon seri de moun ki fè yon seri de bagay w ap di, ko manman! Men poukisa moun sa mete sa sou sosyal medya? Bagay sa ta sipoze yon bagay prive, men li sou sosyal medya. Sa w kwè y ap chèche? Y ap chèche like, y ap chèche You look so good girl, go girl, go man, yes, you look great today. Oh my God, gade li non papa, w ap mennen, bagay yo bon lan men w. Se jan de konpliman sa yo defwa y ap chèche. Genyen, se paske yo fè kòb sou sosyal medya. Ou konnen anpil, nou pa bezwen ale lwen pou nou jwenn anpil Ayisyen ki itilize sosyal medya kòm yon biznis. Genyen se jis pou like, genyen se pou biznis, yo fè kòb ladan l. Lè ou gen anpil abòne, lòske ou gen anpil moun k ap entèraji, k ap fè aktivite sou sosyal medya ansanm avè w, ou kapab fè piblisite pou yo, ou kapab prezante pwodui moun nan, ou kapab pale, sètadi voye moun nan monte, se de menm ke politisyen itilize l, biznisman itilize l, endividyèl moun tankou m itilize l. So, se pou m di nou, sosyal medya li vin yon sòt de depandans pou yon pil moun nan sosyete a tankou biznis. N ap gade pou nou wè sè dènye tan yon seri de tit videyo oubyen mesaj ke moun yo ap mete. Defwa ou wè tit mesaj la oubyen tit videyo a, li pa gen okenn rapò avèk sa ki anndan videyo a. Moun nan pa devlope sa l di ki nan videyo a, kòm tit nan videyo a. So li jis mete tit lan chokan, jis pou l kapab envite w klike sou li, epi lè w fin klike sou li, le pli souvan moun yo pa rete sou videyo a paske se pa sa yo t ap atann. Moun nan di konsa, men li, yo arete Jovenel. Jovenel. E poutan pa gen anyen a revwa avèk arestasyon Jovenel sou videyo a. E pou prèv, Jovenel pa arete. O yo di w, yo arete Youri e kèlkeswa sinyati Youri a. Alòske pa gen anyen a revwa avèk arestasyon. So, se jis yon egzanp pou m di nou, dèfwa nou yon seri de tit de videyo oubyen yon seri de tit de mesaj sou sosyal medya yo, Moun nan se chèche l ap chèche envite w vin sou sit li a, envite w vin sou chanèl li a, envite w vin sou paj li a. Paske a chak fwa w klike, li enpòtan pou li. Li yon aktivite pou li. So, mwen ta renmen ke jèn yo reflechi avèk aksyon yo, kòman yo ap entèraji sou sosyal medya yo. Paske jodi a ou gen dwa di yon bagay sou sosyal medya, ou ekri l oubyen ou di l, epi l pase kòm yon lèt a la pòs. Men pa etone w, 10 an apre sa, 20 an apre sla, 50 an apre sla, menm sa w te di a ki pa t gen enpòtans jodi a, epi l tounen kont ou 50 an apre. Paske kèlkeswa sa w mete sou sosyal medya a, li pa janm efase. Menm lòske w delete li, w anile l, li kèlkepa nan nyaj la. Li kèlkepa nan sistèm nan ke 50 an apre, yo kapab rale l kont ou. Oubyen pou nan avantaj ou tou, men le pli souvan se kont ou. So se pou fè trè atansyon ak sa w ap di, ak foto w ap mete, ak videyo w ap mete sou sosyal medya, paske jodi a w gen dwa gen 18 an, epi se kòm, o m t ap bwè tafya epi m te sou, se pa t anyen. Men vwala ke 20 an apre, 10 an apre, w al aplike pou yon djòb, epi kounye a, depi w al aplike pou yon seri de djòb, depi w al, prèske tout djòb kounye a, m p ap pale de Ayiti, paske Ayiti, nou konnen nou fonksyone yon lòt jan, m ap pale nan lòt peyi ki fè rechèch sou moun k aplike pou yon djòb, yo tcheke sosyal medya w. Menm lè w al mande yon viza, yo tcheke sosyal medya w. Pou konnen si se pa yon moun ki konn nan aktivite teworis, pou konnen si se pa yon moun ki konn nan gang, pou konnen si se pa yon moun ki konn nan vòlò, eksetera. So, fè trè atansyon ak sa nou ap mete sou Facebook, sou YouTube, sou TikTok, sou Instagram, Twitter. Bagay sa yo ap swiv nou tout rès vi n. Depi w mete l, menm si w te klike sou li 5 segonn apre pou w te anile l, li kèlkepa. Ou menm ki pa konn konpitè oubyen ki pa gen konesans avanse an konpitè, ou gen dwa pa konn kote pou al chèche l pou w jwenn li. Men li kèlkepa nan moun ki responsab rezo sa, li gen l kèlkepa. Pa sou òdinatè w la, men li gen l kèlkepa kache nan kote yo jere sistèm nan. Fè trè atansyon. Paske lòt bagay ke m remake, moun ki sosyal medya k ap fè kòmantè, dèfwa kòmantè yo pa nice, ann di l konsa. Ou paske ou mete yon videyo oubyen ou mete yon foto sou rezo sosyo yo pa le fè ke w ap chèche like. Se pa tout moun k ap renmen l. Genyen, kèlkeswa bèl ou bèl ladan l, l ap di, a se prete l t al prete wòb sa pou l fè l. A se manti l ap bay. A machin nan pa machin li. Y ap jwenn yon bagay kèlkonk de negatif pou yo di sou sa w mete a. So, kèlkeswa desizyon ke w pran pou mete yon bagay sou entènèt, asire w ke w kapab sipòte konsekans lan. Paske se pa pou anyen non, ou tande yon seri de jèn ap tiye tèt yo pa le fè ke strès sosyal medya twòp pou yo. Moun yo bully moun yo, sa vle di ke yo atake moun yo san, kan di moun yo, san pwoblèm. Yo di moun nenpòt sa yo vle sou sosyal medya. So w ap chèche like, men pa bliye like la gen konsekans. Si nou fè rechèch, n ap konnen gen anpil timoun ki afekte, ki fè depresyon, ki sosyalman pa ka kenbe relasyon moun a moun, ki gen anpil difikilte fonksyone nan sosyete a akoz de sosyal medya. Dèfwa se moun ki poste videyo yon lòt moun san konsantman moun nan. Dèfwa se gen dwa se mennaj ou ki videyotape ou san ke w pa t menm konnen ki mete l, ki fè revanj, yo rele sa revanj tèl bagay m pa raple m non an. Fè trè atansyon, pa kite moun videyotape nou san ke nou pa konnen, san konsantman nou, nan kèlkeswa pozisyon ou sikonstans ke nou ta ye a. Pa poste yon foto ke w konnen ke manman w gen dwa pa kontan de li, papa w gen dwa pa kontan de li, pitit ou pi devan gen dwa pa apresye l, yon gwoup nan zanmi w gen dwa apresye l, gen yon gwoup gen dwa pa apresye l. Analize chak kou w pral peze klik, di tèt ou, kòman yo pral analize foto sa a? Kisa yo pral di de videyo sa a? Paske gen yon seri de moun, m p ap site non moun, kòm mwen toujou di sou paj sa, nou pa site non moun. Men w ap gade pou yon seri de moun k ap lage yon seri de videyo. Se betiz sèlman. Sa y ap di an, se bagay kòmsi si w te gen pitit ou bò kote w, ou jis mete de dwèt ou nan zòrèy timoun nan pou timoun nan pa tande sa k ap di an. Poze tèt ou kesyon, èske videyo sa a m ap mete, pitit mwen ta renmen pitit mwen tande l? Èske m ap konfòtab pou pitit mwen tande videyo sa a, gade videyo sa a? Èske m ap konfòtab pou manman m, papa m, grann mwen, sè m, frè m, zanmi m gade videyo sa a 10 an de sela? Paske jodi a l gen dwa popilè. Men, reflechi a konsekans lan. Alò, mes amours, kòm toujou, m ap di nou, mèsi. Si se pou la premyè fwa w vin sou chanèl sa a, tanpri, abòne. Epi pataje, epi ba nou like la. I love you all. Bisous, bisous. One love.